Jiska prezan, nou gen siman e ke nou gen yon kantite de fè, bòs yo motive e ke nou bezwen anjen lou. Sitou pou rivyè a, pou nou fè sòy nan rivyè a, fòk ke nou bare rivyè a. N ap bezwen bakolodè, n ap bezwen bouldozè, n ap bezwen anpil ranblè, n ap bezwen ke baskil leta yo, kòm leta pa la, moun ki ka prete nou baskil, pou ke nou kapab yon fwa ankò ke fèmen rivyè a, pou travay sòy, travay tèt kanal la fèt. E an atandan ke travay la fèt, jodi a menm mwen aranje nou pou nou lwe yon bakolodè pou ki kapab yon fwa ankò ke kire kanal la nan bout anba pou ke travay yo kapab kòmanse. Pastè, nan anpil ti pawòl atè. Jisteman, e lè m rive la, m wè bezwen yo plis ke jan mwen m te panse yo. A wi. Nou se yon delegasyon ki soti Miami, medya, men nou te di nou p ap ka vin de men vid, malgre nou vin fè repòtaj. Yon delegasyon ki konpoze de William Jean Louis, yon delegasyon ki konpoze de Pastè Maxime, e yon delegasyon ki konpoze de ansyen senatè e Daphné Campbell, e Smith Casamajor, e mwen menm Basile Jean Berthold. Donk nou te, sa se yon jès senbolik nan non medya Miami an e kominote anpil moun ki e patisipe avè nou nan ti kolèk sa nou te fè pou nou te remèt komite a pou kapab ede nou a travay sa a ke n ap fè a. Bay piti pa chich, pise krapo ede larivyè koule. Donk nou remèt ou. Mesye Basile, chèk la konbyen l ye? 680 mil goud. Medya a fè pou nou. Repete sa ankò. Mesye Basile, chèk la konbyen kòb ki ladan l? 680 mil goud. Medya Miami avèk kominote Miami avèk anpil lòt moun ki ede nou. Paske nou pran sa o serye. Sa son ti bagay li ye toujou pandan n ap vin fè repòtaj la. Nou te di, pandan n ap vin fè repòtaj yo, nou te di nou pa ka vin de men vid, donk senbolikman nou remèt nou sa. Ou tande Elvi Valmé? Elvi Valmé, ou tande? E kòdonatè, kòman ou konprann sa? Se Youli Destiné k ap pale avè w. Se kòdonatè radyo Kalbas Dèzond e radyo ki gen Kasa Majò e Bazil Jean Tol avèk ansyen senatris Miami, Florida, ki son ayisyèn, kote ke delegasyon sa soti Miami avèk anvlòp sa. E pou inogirasyon ap gen plis toujou. Nou se korespondan radyo sa yo pou Ayiti, nou se jounalis radyo Tele Zenith, nou se timoun Nò e Nòdès, nou se Youli Destiné. Nou konn non sa deja. E ke se de bagay ke mwen pran de tou kè. Se pou sa kòm kowòdonatè, wòl mwen se de la jesyon. Pou ke yon goud, yon fwa ankò nan sa dyaspora yo bay pa pase nan sirfaktirasyon. E dezyèmman, nou vle di ke pèfwa anpil moun ki la ke se dosye kanal k ap regle, se pa ofelina. Gen de moun ke nou panse ke dosye kanal la, se dosye ofelina. Se pa pastè Moïse ke yo bay li. Lè sa moun nan vini di nou ke. Pastè, konbyen kòb ou, chèk sa, konbyen kòb ou wè k ladan l? 680 mil goud. Mèsi bokou. Se ke pou moun yo pa panse ke se dosye ofelina. Si gon bagay pou y achte bagay pou kanal, se pou kanal ke l ye. Li pa pou pastè Moïse, li pa pou pèsòn moun nan komite a. Wè dlo sa m sot achte m ap bwè a, ak kòb nan pòch mwen m achte li. Ou bay materyèl pèsonèl ou. M bay materyèl pèsonèl mwen. Sa fè ke dwa m nenpòt lajan k ap depanse ki depase 2000 goud, fò m konn sa y ap achte avè l anvan ke nou siyen l. Paske gen twòp koripsyon ki fèt deja avèk lajan pèp. Lajan nasyon an pa ka pase mal, se pou yo satisfè. Se sa k fè ke nou kanpe fèm pou ke yon fwa ankò ke tout bagay fèt byen, pou ke fyète sa, ke kanal la dwe fèt vit e fèt byen, pou ke nou kapab yon fwa ankò reyisi. Premye kanal la. E ke nou remèsye dyaspora, nou remèsye Piman Bouk, nou remèsye TT, nou remèsye Johnson Napoléon, nou remèsye kamarad nou ke Leslie Jacques nan 980 AM, radyo ke m te gen 9 an ap fè emisyon ladan l, La Voix des Apôtres. Nou salye tout oditè, tout oditris Boca Raton, Palm Beach, Delray, nou salye Miami Dade, Broward, nou salye tout an jeneral. Radio Kalbas des Ondes. Nou salye Radio Kalbas des Ondes, nou salye tout chaken k ap gade nou aletranje e ke ansanm nou kapab yon fwa ankò sove Ayiti pou nou retire vant nou nan men Dominiken e pou nou retire vant nou nan men lòt nasyon. Pastè fò di mèsi avèk radyo emisyon Zafè pa nou an Florid ki pèmèt e ki desann la tou e ki fè chèk sa kapab reyalize. Yon gran mèsi yon fwa ankò ke a tout medya yo, medya Florid yo, ki pèmèt ke sa kapab rive, pou kapab ede nou. Paske sitou ankò jodi an, nou gen yon gwoup k ap travay, se sou pewòl yo ye, e ke non sèlman materyo, men nou bezwen likid tou, komite a bezwen likid, pou ke l kapab ankò ba yo yon redevans, an tèm de paske yo gen madanm, yo gen pitit, pou kapab jwenn yon bagay pou ale lakay yo. Kalbas Dèzon, Gadi Piman Bouk, remèsye w. Zafè pa m, zafè pa m. Nou salye Zafè pa m ki deplase. An nou bat bravo. Ba nou bravo pou Zafè pa nou. Ebyen, medam, mesye, nou an dirèk depi Wanament. Mèsi bokou. Nou an dirèk depi Wanament. E staff, la belle équipe ki soti Miami, ki genyen egzakteman e Pè Jòj, Pè Jòj, doktè Pè Jòj, nou gade fim ayisyen yo.